Richès atravè klas peyizàn sa a, paske l ap gen oubyen pwodui l nan men l oubyen lajan lè l vann pwodui a. De tèl sòt ke nou kreye sa yo rele cette sécurité alimentaire. Menm lè ta gen yon pwoblèm, moun yo ap gen manje pou yo manje, nou p ap pale de crise de la faim ankò. E sitou, bon, nou ka pale la pou kreyasyon danplwa. E sitou l ap yon fenèt ke n ap ouvri sur l'avenir pou n fè akwat nos exportations et décroître du même coup les importations. Donk lè nou manyen pwoblèm peyizanri an, nou atake plizyè aspè de pwoblèm ke n genyen nan vil la. Sa se te 3 pwen enpòtan sou lèkèl m te fè kanpay mwen. Men pa lapèn de vous dire ke kòm moun k ap viv nan peyi a, m konprann ke pwoblèm Ayiti yo bokou pli vas ke sa. Sa pa de dlo potab ke n pa genyen, mank daksè a la sante, l'état de droit qui n'existe pas, l'autorité de l'État qui est faible, les institutions sont faibles. La transparence qui n'est pas là, la corruption qui règne comme un grand roi. Exactement. Donk, tout sa se de bagay ke n ap gen pou nou adrese tou. Men nou te chwazi 3 pwen ke m sot mansyone yo pou nou te fè kanpay. Mais je dois vous dire que cette Haïti que nous nous apprêtons à gérer, nous allons l'appeler la nouvelle Haïti. Il faut déjà penser à vendre une nouvelle image d'Haïti. Le jour de mon investiture, m ap mande le monde entier pou yo mete nan tiwa tout imaj tris d'Haïti yo. Qu'il s'agisse de imaj boat people ke yo toujou ap montre, imaj mizè, imaj tranbleman de tè ke nou pap bliye. Pou nou ranplase imaj, tout imaj ki gen yon sans, ki pale de povrete ou de mizè d'Ayiti, pou nou mete yo nan yon tiwa, pou nou mete deyò, kounye a pou nou mete an relyèf les richesses d'Haïti. Menm jan avèk moun ki gen bon kote, move kote, Ayiti ka gen des images ki tris, men Ayiti se yon peyi ki rich e ki gen anpil bagay pou l vann le monde extérieur. E pou m apiye sa m ap di a, m ap site pa egzanp une culture riche et diversifiée. On peut parler de l'artisanat, on peut parler de la musique, on peut parler de notre folklore, de notre vodou. Nou ka pale de notre passé historique qui reste unique. Nou goumen pou n te konbat esklavaj. On peut vendre ces images, on peut remonter ces pièces de théâtre, on peut remettre sur pied la cérémonie du Bois Caïman. Exactement. Haïti a un littoral incroyablement beau. On a de jolies plages. Pandan m ap fè kanpay, m ap pase yon seri de kote. Si w pa gade byen, premye bagay ou wè, ou wè se lamizè. Poukisa? Paske ou wè yon ti kay avèk 3 moun, ou mande de kisa moun sa yo viv, ki lekòl y ale, sèl kay nan zòn nan, pa gen dlo, pa gen limyè, kijan yo viv? Sa se premye bagay ke w wè a. Men lè w rale yon ti bak epi w retire kay sa nan zòn nan, ou reyalize ke anviwònman kote w ap viv la, li worthless. Li pa gen pri. Li pa gen pri. Donk se pou vous dire ke Ayiti gen anpil richès ke nou pa eksplwate. L'âme haïtienne, la main d'œuvre haïtienne, se yon lòt opòtinite ke n ap ofri le monde extérieur. Donk se pou m di nou ke l ap trè enpòtan pou nou tout dakò, pou n kanpe dèyè ide sa a, ki se vann yon nouvèl imaj d'Ayiti. M vle M vle fè tout moun konnen e nou fè kanpay avèk sa e aujourd'hui on a depuis hier tantôt on rencontre les différentes institutions financières. On a rencontré aujourd'hui Madame Clinton, la secrétaire d'État, e nou fè e d'autres institutions, la Chambre de commerce américaine. E nou fè tout moun konnen ke pour de bon cette fois-ci, Ayiti ap ouvè pòt li bay envestisè. Tout moun ap mande travay, tout moun ap mande kreyasyon danplwa, sèl jan pou l vini se envestisè yo ki pou rantre an Ayiti al kreye anplwa. Que ça soit nos frères haïtiens vivant à l'étranger, la diaspora ou encore les étrangers. Et pour ce, nou gen anpil bagay ke n ap oblije nou menm abòde. La question de sécurité. Yes, yes, yeah. La question de sécurité est d'ordre d'importance. Nou oblije asire tout moun ke y ap antre nan yon peyi kote y ap jwenn sécurité, san pwoblèm. Certaines lois doivent être remaniées, refaites. Ayiti, li se youn nan peyi kote ke li pran plis tan pou fè yon konpayi, pou kreye yon konpayi, pou derape yon konpayi. Il faut que ça change. Ah, c'est vrai. Des kote ou ka kreye yon konpayi an 15 minutes sur le net, epi Ayiti ap pale de 1000 jours, de 300 jours. Nou oblije chanje sa. Nou oblije antre nan pwoblèm tè yo, pwoblèm kadas la. Paske souvan, m kwè ke aktyèlman, m te ka site lanbasad Despay k ap viv pwoblèm sa a. Yo fin envesti 1,8 million de dollars sur un terrain, un projet de ramassage de fatra, d'ordures, e ki kanpe paske gon moun ki parèt ki di ke tè sa a se tè pa l. E se yon pwoblèm ke anpil moun konfwonte e ki dekouraje moun k ap envesti an Ayiti yo. Dezòmè, avec ce nouveau leadership, Leta devra trancher. Lè gon pwoblèm konsa ki parèt, dayè, m kwè ke se yon fason pou dekouraje moun yo pou yo vin ak fo papye. Lè gon bagay konsa k parèt, sou prezidans mwen, Leta ap tranche. N ap rekonèt la nécessité pou priyorize les intérêts de la nation, les intérêts de l'État, pou promouvoir ces emplois, n ap dekrete tè sa a domaine de l'État. N ap dekrete l domaine de l'État, n ap bay lè sa envestisè a opòtinite pou l kontinye avèk antrepriz li a. E moun ki an konfli yo, n ap rapòte yo bay lajistis pou yo al kontinye konba sa devan lajistis, e lè lajistis tranche, vrè mèt teren an, Leta ap konpanse l, l ap ba l kòb li. Donk pa gen vrèman pèdan, il s'agit ke nou pèmèt peyi a avanse, tout moun ap mande djòb, men fò n konprann kisa ki pwoblèm ki fè ke djòb pa ka vin nan peyi a. Donk nou menm nou pran desizyon pou nou pran desizyon. Popilè ou enpopilè, n ap mete kòm priyorite pou n toujou defann enterè pèp ayisyen an, enterè nasyon an. E se nan sans sa ke n ap pran desizyon. Fò m pa bliye ke jodi a, se, comme l'a mentionné l'ambassadeur Brutus, jodi a se journée nationale de la diaspora. M ap sezi opòtinite a pou m salye nou e pou m remèsye nou pou tout bon travay ke n ap fè pou peyi nou. Dabò, mwen konprann ki sa k fè nou la. Nou la paske peyi pa nou pa ban nou opòtinite pou n fè sa n ka fè la. Wi. Sa, m te pwomèt sa deja. Sa se de laki. M te pwomèt sa deja. Kounye a m vle avanse avè nou. Kounye a m vle pale avè nou, m vle mete devan nou, e m kwè ke nou tout ap dakò avè m, ke malgre ke nou menm nou konnen, malgre ke mwen menm mwen konnen ke nou envesti prèske 2 bilyon de dola lan an Ayiti, m vle ke nou konprann, ke nou dakò avè m, ke enpak la nou pa wè l, nou pa santi l, malgre ke sa fè dè deseni ke n ap envesti konsa nan peyi a, men nou pa janm ka santi enpak la, paske envestisman sa li fèt pa pitit bous, l ale nan ede grenn pitit pasi, grenn pitit pala. M panse ke li lè, avèk gouvènman sa k pral monte a, k ap fè ouvèti sou yon patenarya avèk dyaspora pou yo jwenn Meyè fason ke dyaspora li menm ka vin avèk dè pwojè, sesi byen.